Bonjou, bonswa tout moun. Ou sou GY Media, w ap swiv bilten pa w la. Gouvènman ameriken an ap prepare yon plan pou yo ta rejte kèk aplikasyon demann dazil pou moun ki ta fè aplikasyon yo aprè 1 an sou teritwa ameriken an, san aplikan pa gen posibilite fè entèvyou. Yon ti kout pye lakay pa nou, ann Ayiti, lansman ofisyèl Liv an Foli pou 32 zyèm edisyon an ap demare 4 jen 2026. Jean Monard Metellus, jounalis vedèt ansyen emisyon Ramase sou Radyo Karayib, ta konvoke pa jij Denis Pierre Cyprien nan jou k ap 5 jen 2026 sou dosye asasina ansyen prezidan Jovenel Moïse la. Gouvènman ayisyen an fè konnen li pa ka garanti sekirite chèf caricom la e li ta raple anbasadè ayisyen an nan òganizasyon an. Roudensky Pierre, jwè ayisyen ki te bloke Ayiti pou kesyon viza a, ta rive jwenn ni pou vin patisipe nan mondyal k ap fèt nan peyi Lèzetazini, Kanada, Meksik la. Lapolis mennen ayè yon operasyon san pran souf nan Vilaj de Dye. Yo ta fè konnen anpil moun tonbe, men pou kounya pako gen okenn nan non gwo chèf gang yo ki site pami moun ki tonbe yo. Lapolis ta rive rekipere 3 kadav polisye ak yon sivil ki te twouve yo nan men gang Latibonit yo. Se nan yon kominike lapolis fè nou par de sa. Envite nou sou plato a se pwofesè Jacques Hector ki pral pale nou de yon konpetisyon entènasyonal de karate ke Ayiti ap patisipe ladann. E pwofesè Jacques Hector, plato a pou ou, piblik la ap swiv ou la, di nou an gwo kisa aktivite a ye e kisa ou genyen nan dyakout ou. Mwen se Hector Jacques, mwen sòti Jakmèl, mwen se yon enjenyè elektwonisyen, èks syans de ITEH, Institut Technologie Électronique d'Haïti, di Kay Nwèl. Mwen se yon pratikan taekwondo de 90 a nos jours, donk mwen se yon senkyèm dan DGTF, Taekwondo. A lè aktyèl, mwen se prezidan Globo Tradisyonèl Taekwondo pou Ayiti. E se yon plezi pou nou pataje, bwase lide nan emisyon sa a. Nou gen nan djakout nou pou nou pataje avèk tout spektatè yo. E se deja pale dè za masyo. E ar masyo, lè nou pale dè za masyo, nou di ar masyo se disiplin ki fè otodefans yo. Disiplin otodefans yo, yo itilize tout fòm, paske lè w pale dè za masyo, gen divèsite ant eleman yo. Donk, gen ladan taekwondo, jiu-jitsu, shotokan, judo, boks, kung fu, tout spò masyal yo ki itilize am blanch ou men ak pye. Donk, nou menm nou se pratikan taekwondo, pa definisyon, tae se pye, kwon se men, e do se lavwa, donk ki fè pati entegrant dè za masyo. Donk, ki itilize men l avèk pye pou fè otodefans. Jounen jodi a la, nou kwè ke spò sa a se yon spò ki vrèman laj dan lemond e ki genyen plizyè antite. Lè w ap pale de taekwondo, gen taekwondo ITF, ki se taekwondo ki pran nesans avèk Jeneral Choi Hon Hee, e ki se fondatè taekwondo a, 11 avril 1955, kote ke nou fèk sot fete fèt li. Taekwondo deja granmoun avèk apre anpil ane. Vin gen taekwondo WTF, ki vin transfòme an WT. Men jounen jodi a, an 2023, 16 me 2023, pran nesans taekwondo GGTF, ki se Global Traditional Taekwondo Federation. Donk, nou menm Ayiti, nou fè pati de 196 peyi nan mond lan ki entegre disiplin sa a. Donk, ki kapab fè vrèman travay tout yon sosyete. Pale nou de pwogram taekwondo eskolè a e ki pwojè GTTF genyen. Ok, dikou, avèk pwogram taekwondo eskolè sa a, jounen jodi a, nou ouvri plis ke trantèn lekòl avèk desizyon chèf kominotè yo, epi direktè lekòl yo, pou nou angaje jenès la plis nan spò. Paske nou si, si nou angaje jèn nan nan spò, nan yon tan k ap vini, Ayiti, nou p ap bezwen lòt koulè, lòt nasyon pou reprezante nou. N a pral nou menm an swa reprezante valè nou, koulè drapo nou nan tout mond lan. E pou rezondèt, Ayiti, nan pwogram ke nou gen la, pwojè nou la, nou gen yon gran mondyal ki anfas nou la, byento, ki nan peyi Filipin, se le 24 au 30 juin, kote ke nou vle se avèk koulè ble e wouj lan, ti nèg tèt grenn yo, ki pou al reprezante peyi a, timoun ki sot nan ba geto yo. Donk sa se rèv nou, e nou swete ke nou atenn objektif lan, e avèk èd tout popilasyon an, tout fan e Jewè Media yo, donk nou swete ke nou pral fè sa parèt yon verite pou peyi Dayiti. Donk, misyon nou kisa li ye? Non sèlman ale nan mondyal sa Filipin k ap fèt an jen an, men se kreye apre sa fè de lig nasyonal kote ke nou konnen nou pa ka fè chanpyona nasyonal, peyi a divize nan plizyè mòso. Donk nou fè l deja, nou pral sou twazyèm edisyon chanpyona de lig kote ke chak gran depatman yo pral reyini pou fòme, pou nou fè atlèt sa yo pèfòme. E se atlèt sa yo ke nou menm nou gen la ki pral reprezante, se chanpyon nan chak lig yo ki pral reprezante Ayiti. E poutèt sa, nou vle tout moun nou ankadre nou, ankouraje nou, nou jwenn ankadreman o nivo leta, o nivo sektè piblik lan, pou ke jèn sa yo vrèman pa dekouraje avèk spò a, pou yo ka angaje lòt jenès lan anvè nou menm pou yo vin pratike spò. Paske spò, tout disiplin yo, kèlkeswa foutbòl, volebòl, karate, shotokan, jido, bòks, tout disiplin spò masyal, fòk Ayisyen fè yo e se fòk Ayisyen k reprezante nan konpetisyon ki gen o nivo entènasyonal kou nasyonal yo. E pwofesè Jacques, Pou mondyal k ap fèt nan peyi Filipin nan, kòman preparasyon yo ye? E ki sipò nou genyen e kisa n ap mande nou menm? E atant nou avèk tout kominote a se ke sponsò peyi a, e sponsò entènasyonal nou yo, dyaspora nou yo, e sektè prive, leta, yo tande mesaj sa. E mesaj sa pou nou wè jèn nou yo lage anpil difikilte pou ki jounen, pou ke yo kapab deplase e jounen jodi a gen viza nan men yo, gen tout bagay yo nan men yo, se jis pou yo pran vòl e nou konnen avyon pa debloke Ayiti, fòk nou pran plizyè tranzit, kou tikè yo chè e nou bezwen tout moun nèt an jeneral depi w se ayisyen e kit ou pa ayisyen, depi w gen volonte pou wè Ayiti chanje, se pou w mete men nan pat la. Donk, an nou voye zèl 4 pa nou an bay Globo Traditional Taekwondo Federation ki genyen 10 moun ki nan konpetisyon Filipin ki dwe deplase. 10 moun sa yo, se 5 gwo atlèt nou genyen, se 5 gwo chanpyon nasyonal yo ye. E nou genyen 2 coach k ap deplase ansanm avèk nou, 2 coach de gran valè ki trè kalifye. E nou genyen yon sekouris e ki avèk nou, plis yon ofisyèl, swivi de mwen menm kòm prezidan federasyon an ki genyen pou rann nou nan kote Filipin apati le 20. E nou kwè ke baryè a l ap ouvri byen laj pou nou e n ap rantre an gran pòt lan kote ke vle pa vle koulè ble wouj lan dwe patisipe avèk èd ayisyen natif natal nou yo. Donk, pou nou kapab rive konkretize rèv la, pou nou konkretize rèv la, nou pa gen lòt bagay ke n ap bezwen, se sipò ayisyen yo. E sipò yo, ki bò l ap sòti? Se lakay chak grenn ayisyen ki konsyan ke se pa lòt moun ki pou fè valè nou, se nou pou fè valè pwòp tèt nou. E se nou pou met men nan pat la tou pou nou ede jèn yo ankouraje, pou nou ka etire yo nan vye wout ki te kote yo ye a. Avèk tout ansanm de pwogram ke nou mete yo, donk nou si e sèten ke n ap atenn objektif lan. Donk, nou panse ke nivo a dwe chanje e nou kwè ke nou ka atenn objektif lan e yon jou. Prezidan Hector, ki dènye mo w pou fanatik yo e si yon moun ta bezwen kontakte federasyon an kòman l ap ka fè sa? Deja, pou dènye mo nou avèk tout fan Jewè Media yo, nou di yo deja mèsi paske yo te ban nou tan pou yo te tande nou. Nou kwè ke Ayisyen atravè lemond k ap tande mesaj sa, Ayiti dwe debloke, Ayiti dwe pase e Ayiti dwe chanje. Li lè li tan pou se Ayisyen ki met men nan sa Ayisyen ap fè pou l ka chanje. E sinon, pi piti yo p ap janm rive sòti nan kote yo ye a paske nou konnen se pwojè ayisyen an se menm e deviz nou an se linyon fè lafòs. Pwojè a se tout moun met men ansanm pou nou kapab chanje bagay la tout bon vre. Toujou kontakte nou nan nimewo sa yo. Se 34 98 66 86. Yo ka toujou Zelle nou nan hectorj a commercial inops.org. Yo ka fè MonCash pou nou nan 38 83 63 91. Yo ka fè Natcash pou nou nan 41 76 13 22. Donk, nimewo kontak sa yo disponib e yo prè alatant tout Ayisyen an jeneral ki prè pou pote kole e avèk nou menm, nou si e sèten nou deja rive Filipin. E jèn yo kwè nan nou, nou di mèsi deja a tout moun k ap tande nou. Plezi pou n te genyen w sou plato Jewè Media. Se menm fòma a, se prezantatè Mondel Elvéus pou Jewè Media. Still!